Sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a, m vin prezante nou yon lòt edisyon ke mwen menm Livenson toujou pote pou nou. Donk, m vin montre nou yon bèl mizik ki fèk soti ki rele E Kounya. Atis ki fè mizik sa a rele. Epi, sou mizik sa a li gen avèk li. Anndan mizik sa a, atis la montre nou aklè li te konn toujou tande yo di lanmou bèl, men fwa sa a pou li menm lanmou vrèman egziste. Li menm li te tèlman pleyè, li pa t konn sa ki rele avwe santiman l byen rapid bay yon fanm. Misye rankontre yon fanm e fanm sa a, yon sèl rega l gentan fè King Street santi l nan yon lòt mond. E men kè l vin chanje faz a la segond. Se tankou yon grenn sèl ki anndan misye, epi nan yon ti tan aprè, misye pral vomi tout pawòl yo bay fanm nan. Yow, misye gentan chache konnen kote fanm nan pase plis chak jou, epi pou l ka jwenn li. Misye al avèk tout zanmi l, fè ti poste, epi byen rapid li vin jwenn fanm nan. Ou wè, lè King Sweet rankontre fanm nan, li gentan vin bon zanmi l, toutan y ap bay ti blag, epi byen rapid misye di konsa, M pa nan zanmitay avè w ankò, fache oubyen kontan, m renmen w, epi m vle w tou fè yon chwa. Sa yon pawòl tòg, tout tòg yo ka di fanm sa, m pa nan zanmitay avè w ankò, fache oubyen kontan, m renmen w epi m vle w tou fè yon chwa. Ann tande, lè misye di fanm nan sa, kisa k pase, ann swiv yon ekstrè avè m nan videyo a. M pa nan zanmitay ankò, fache ou kontan, m renmen w e m vle w tou fon chwa. Li gade m nan je, e li rale men m, nan vizaj li m wè gon gran souri. Li pa t ap pa souri. Ou konnen bèl pawòl ap tonbe. Pandan fanm nan ap souri, tandiske gon malè pandje dèyè a, King Sweet pa janm konnen. Men King Sweet ap chante yon sèl bagay. Ann tande sa King Sweet ap chante a. E kounya mwen m ap fou pou ou, fò m di w li, yeah. E kounya mwen m ap fou pou ou, fò m di w li, yeah, yeah. Lè m di w gon malè pandje dèyè a King Sweet pa konnen, se paske King Sweet ap di l ap viv yon vi ki stab, men tandiske fanm nan li menm li malad, King Sweet pa janm konnen. Lè misye kòmsi ap rele fanm nan nenpòt 15, 16 apèl, li pa janm ka jwenn fanm nan. Tandiske demwazèl la fèk sot fè yon egzamen, dyagnostik la montre l ke li pral mouri. Pandan demwazèl la jwenn rezilta, bagay la ap fè l mal, King Sweet menm ap fè jalouzi yon lòt kote, li menm li panse demwazèl la e piten l ap fè, ann tande. Nan ki otèl manzè dwe ye la? Ala piten se tifi sa. M damou m pa fout wè poukisa. Humm quelle coïncidence alon bagay se lè w damou yow misye gentan ap di yon pakèt bagay yow sak pi rèd lan se paske nan lanmou avan King Sweet pat janm konn livre kèl bay moun konsa konsa ann tande la pou n wè. Mwen lanmou avan, konfyans lan m pa genyen, genyen. Dabitid mwen pa t nan damou ni m pa t nan plenyen lè m renmen. Mwen menm m panse King Sweet fè yon gwo erè paske li te dwe chèche konn fanm nan depi lè l te zanmi l tout bagay sa yo epi tou pou l te ka fè pi gwo bagay avè l. Sa vle di, m ap just di w sa jodi a, chèche konn moun ki nan vi w la avan w al pi lwen avè l. Depi w chèche konn moun, ou pral konn tout bagay de li, e konsa tou, tout bagay yo pral pase kòrèk. So, mèsi anpil pou King Street sa ki sou mizik la, e m panse mizik sa li gentan fè 1 milyon views nan 9 jou. So, kontinye al gade mizik la, kontinye pataje mizik la, paske mizik la vrèman bèl anpil. So, si w renmen travay la, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Epi tou, m ban nou randevou pou semèn sa a nan yon lòt analiz ki ap pi bèl toujou. Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl tou 2 atis sa yo paske y ap fè yon bèl travay nan kominote pa nou an. Apre sa mesye pou nou pa al chante. Men kounya mwen m ap fou pou.